Bonswa a nou tout ki nan près lan, près pale, ekri e an liy. M regrèt anpil ke nou te tann, tout tan nou te tann sa a, se paske nou te gen yon reyinyon avèk gwoup Montana a, ki te un petit peu long, men ke diskisyon gen pou reprann lendi pwochen. M te vle pale nou tou de salè minimòm. Konsèy Siperyè Salè lan ap finalize rekòmandasyon li pou l fikse yon nouvo salè minimòm. Yo pwomèt nou pou yo bay gouvènman an rapò sou salè minimòm nan nan wikenn sa. Depi 3 zan, salè minimòm nan pa chanje. E nou swete ke salè minimòm nan ka kenbe an kont reyalite kou de lavi an e dinamik sosyal yo nan sektè endistriyèl e komèsyal. Nou vle raple nou ke salè minimòm nan fikse apre negosyasyon ant patwona e ouvriye. An se ki konsène lensekirite, n ap travay trè di sou ensekirite a. Misyon prensipal ke nou genyen nan gouvènman sa a, se fè eleksyon. E se klè ke pou n ka gen bon eleksyon, fò ke gen sekirite. Nou ka wè tout, nou tout nou ka wè ke polis lan, avèk trè pe de mwayen ke l genyen nan men li, li kòmanse ap kouri dèyè tout bandi un peu partout dans le pays. Nou kòmanse gen kèlke rezilta. E kanta preokipasyon ke tout moun genyen sou wout sid lan, o nivo de Matisan, nou genyen dans les meilleurs délais lapolis pral arive a degaje wout sa. Wòl gouvènman an, wòl lapolis lan, se pou pèmèt ke vi, sètadi moun avèk byen yo, ka sikile lib e libè. Se youn nan grann priyorite ke nou genyen. Nou konstate tou ke a chak gen evenman ki gen nan peyi an, a chak dat patikilyè, ki gen yon rezonans patikilyè, padon, ke to kidnaping nan ogmante. Sitiyasyon sa a pa posib. Fò sa chanje nan peyi sa a. Paske fò chak moun ka viv lib e libè nan tout peyi a. An se ki konsène CEP a, n ap travay pou ke nou mete an plas yon konsèy elektoral pwovizwa. Pwosesis pou mete konsèy la an plas pa ko fini. Plizyè sektè deja deziye reprezantan yo. Byento, n ap pibliye yon arete ki fikse CEP a. N ap fè menm bagay sa a pou otorite de kontwòl lan e de swivi an, ensi ke pou asanble konstitiyant lan. Nou tout, nou te trè choke pa jan prezidan Jovenel Moïse mouri a. Fò l jwenn jistis. Asasine yon prezidan, se atake tout Ayisyen e tout Ayisyèn. Bagay sa a se yon pwoblèm pou nou tout. E n ap mete tout mwayen ke gouvènman an genyen pou ke jistis rive fèt a prezidan Jovenel Moïse. Pou nou ka rive bay jistis, nou pral privilejye, nou pral eseye twouve antrèd jidisyè. Pa pou ke nou enpoze jij yo e lajistis yon pwosedi, men pou asiste li pou ke nou kapab gen plis transparans e plis klate nan pwosedi pou nou bay prezidan Jovenel jistis. Paske an Ayiti, nou gen labitid gen krim pasyonèl e lòt krim. Men fwa sa a, yo asasine yon prezidan, e moun ki patisipe nan asasina yo, se etranje avèk Ayisyen. Nou pa gen presedan nan sa. Donk, n ap travay avèk kominote entènasyonal lan pou tout apui teknik e pwofesyonèl. Gouvènman an gen pou sousi pou ke lajistis lan fonksyone pi byen. E se poutèt sa, nou te mete an plas CSPJ an, men fò ke tribinal de premyè enstans yo, kou dapèl lan e kou de kasasyon an kontinye fonksyone. Gouvènman an sot nonmen 87, 87 padon, nouvo jij o nivo tribinal de premyè enstans yo nan 18 jiridiksyon nan peyi a. CSPJ an ap finalize kounye an nominasyon ou renouvèlman jij a la cour d'appel des 5 plus grandes juridictions du pays, c'est-à-dire Port-au-Prince, Cayes, Gonaïves, Hinche et Cap-Haïtien. De plis, nan sousi ke nou genyen pou ke jij ki manke nan kou de kasasyon yo ka kontinye e ke kou de kasasyon ka kontinye fonksyone, gouvènman an lanse yon apèl a kandidati pa yon lèt ki siyen pa le ministre de la Justice, le ministre de, et le Premier ministre, pardon, pou nou kapab konplete jij yo avan ke Kou de kasasyon vin disfonksyonèl. Le 16 fevriye pwochen, n ap gen yon konferans dè bayè pou rekonstriksyon penensil Sid lan ki te frape pa tranblemanntè. 17 e 18 fevriye, n ap gen yon konferans entènasyonal osi de bayè pou finanse lapolis lan pou l ka gen ekipman e de meyè fòmasyon. Byento, n ap pibliye kwonogram aktivite yo pou ke nou ka rive a eleksyon nan peyi Dayiti. Mwen remèsye nou pou atansyon nou, e si nou vle poze kèlke kesyon, mwen disponib pou kèlke kesyon. Monsieur le Premier ministre, Madame la ministre de la Culture et de la Communication, je suis Jean-Jules Auguste et bonsoir. En fait, est-ce que... Ça va mieux? Et oui, la question, c'est que nous passons environ 4 heures, nos rencontres notamment avec des représentants de l'accord du 11 septembre, des représentants de l'accord de Montana, kisa k genyen kòm avanse, sitou lòske nou konnen resaman nan diskou ke ou te genyen adrese a la nasyon, ou te di ke moun ki nan otèl aletranje ki dezinye prezidan, sa se jwèt distraksyon, e ke jodi a ou chita avèk reprezantan moun sila yo, kisa k genyen kòm avanse? Omwen un mot, une phrase, une idée, menm si rankont la ap reprann lendi. Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre. Mwen kwè ke se te nesesè pou nou pale ansanm. Nou te di nan fen diskou an tou, nan menm diskou sa, se dyaloge pou nou dyaloge. Se pa dyalòg n ap jwenn solisyon peyi a. E tou de pati yo deside dyaloge. Nou deside chita pale pou nou jwenn yon solisyon a peyi komen ke nou genyen an. Se sa m di. Nou vle pòte a latansyon dè jounalis ke lè y ap poze kesyon pou idantifye yo e pou yo trè brèf. Donk, n ap pran 3 kesyon. Nou gentan pran premyè kesyon, nou rete 2 kesyon. Se 3 kesyon n ap pran senpleman. Mèsi. Bonsoir, mwen se Hervé Noël, mwen travay pou Radio Télé Kiskeya. E m ta renmen poze PM nan kèlke kesyon, dizon 2 kesyon, pa plis, se an se ki konsène enplikasyon w nan asasinay prezidan Jovenel Moïse. E genyen rapò RNDDH, genyen atik New York Times, genyen tou e dokiman ke CNN soti ki montre aklè ke ou genyen lyen avèk asasinay prezidan Jovenel Moïse. E anplis gen plizyè òganizasyon politik k ap mande aske pou mete w a la dispozisyon lajistis, aske tou pou pran desizyon pou yo desolidarize avèk ou. Ki repons ou kapab bay popilasyon nan sans sa? Gen plizyè lòt aktè politik tou ki mande aske se lafè kourant w ap likide pou le moman aprè 7 fevriye pa rapò avèk timing politik la. E ki repons ou kapab ba yo paske la se yon sitiyasyon politik ki ekstrèmman e ki ekstrèmman parèt un petit peu flou. Mèsi. Gen sa yo rele machinasyon politik. E atik ki pibliye nan New York Times, kankou atik CNN nan, se yon machinasyon politik ki soti nan yon menm laboratwa. Pa gen okenn jij ki mande mwen, ki akize mwen, padon, ou ki enkilpe mwen. Mwen pa janm enplike nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Paske m premye minis, yo panse ke yo ka asasine karaktè mwen, mwen m pral di distraksyon sa yo nou pap tonbe ladan l. E mwen m sèten ke byento n ap konn tout laverite sou sa k te pase a. An se ki konsène moun k ap di ke m ap ekspedye des affaires courantes, ce sont des acteurs politiques ki ap eseye fè buzz. E tout sa y ap di la pa gen okenn fondman legal nan sa y ap di a. Mwen panse ke nou nan yon sitiyasyon sifizamman grav pou n pa, nou menm, pa jan n ap konpòte nou nan peyi a, jan n ap dirije peyi a, pou n pa agrave solisyon. N ap kontinye lonje men bay tout pitit peyi sa a pou ansanm nou ale pou ke pèp lan chwazi libreman dirijan li yo. Mèsi. Bonsoir, non pa m se Jessica Jourdain, m ap Haiti Feedback. Mesye PM, m ap mande w silvouplè, ah, dezole, strès wi. Ok, brèf, m gon kesyon avèk 2 volè. Premye kesyon nan se kisa li ye? Se ou te di konsa ke 7 fevriye pase a, ou di konsa ke kat elektoral sa a p ap valid ankò paske ou envoke plizyè lòt moun ki pou vini verifye kat sa ki gen la. Èske kat sa p ap ok ankò ou di mwens? Dezyèm kesyon an se kòman ou pral fè pou moun Matisan, Fontamara, Kafou, Leyogàn elatriye jwenn konfyans nan lapolis pou yo pase anba Matisan? Mèsi bokou. Premye kesyon an, m kwè ou te mal tande sa m te di a. Mwen di yo pral fè yon evalyasyon de kat la. Fò nou retwouve konfyans nan kat sa a, si nou vle ale nan eleksyon avèk li. Donk, nou lanse yon apèl dòf pou ke gen de firm ki espesyalize, yo vini, yo gade, e yo di kat sa a, li gen pwoblèm ou li pa gen pwoblèm. Se endispansab ke nou konfòte lide ke kat nou genyen an, kat elektoral lan, nou ka itilize li e ke nan eleksyon, e ke eleksyon sa yo p ap gen magouy paske yo bay plizyè kat a moun ki pa ka al vote ou moun ka sèvi a plizyè kat pou l vote plizyè fwa. Se sa m te di nan sa m te di. E nou vle fè sa avan ke eleksyon rive. Premyè choz nou vle. La dezyèm choz ke nou vle fè sa, nou vle fè li osi pou nou kapab fè de nouvo anrejistreman, paske tout moun pa gen kat la. E nou swete ke tout moun gen kat, e nou swete menm ke tout Ayisyen, menm sa k pa an aj de vote yo, yo gon idantite kòmkwa yo se Ayisyen. Dezyèm kesyon an, se te osijè de Matisan. Kankou m sot di l la toutalè a, sitiyasyon Matisan an se yon sitiyasyon lamantab. Fò ke tout moun ka travèse Matisan san yo pa riske vi yo. Fò ke byen yo ki nan sid, an patikilye pwodiksyon agrikòl lan, ka vin nan Pòtoprens san difikilte. Se poutèt sa, nou di byento nou pral adrese de fason pli enèjik pwoblèm nan Sid lan, pou nou kapab pèmèt ke tout moun vake a okipasyon yo jan yo vle e ke lekòl rekòmanse fonksyone nan Gran Ravin, nan Matisan, e ke machandiz yo tou ka fonksyone, ka soti nan Gran Sid lan pou l vin vann nan Pòtoprens. Merci beaucoup. Une dernière? Une toute dernière question, Monsieur le Premier ministre. Bonswa PM, e non pa m se Marciano Vilmé, m ap travay pou Lavwadlamerik. Kesyon pa m nan Premye Minis, e ou pale de jij ki ap enstwi dosye sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Alòske nou konnen trè byen ke jij lan li menm, li te konvoke ou pou te reponn kesyon, a sanble ke ou pa t reponn. Sa se 1. Dezyèm kesyon ke m genyen pou ou, nou konnen genyen Depatman Deta ki sipoze mennen ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Nou t ap sèlman mande w si yo pa rele ou pou poze w kesyon sou dosye sa a. E èske w konnen tou nan ki nivo dosye sa a ye? M ap di de bagay ki genyen. Premye bagay ki genyen an, ou di m gon jij ki te rele m. Pa gen okenn jij ki janm rele m. Ou wè, moun ki vle asasinen moun politikman, yo envante tout sòt de istwa. Sa se premye bagay mwen vle di. Dezyèm bagay m vle di, se ke gen yon ankèt nasyonal ki an kou, men gen yon ankèt entènasyonal ki an kou. E nan ankèt entènasyonal la, yo jwenn akonpayman, yo jwenn akò avèk gouvènman an, e n ap ba yo tout fasilite pou yo gen tout ransèyman ke yo bezwen. En ce qui concerne le département d'État ne fait pas d'enquête, men pa kont FBI ap fè ankèt, e se vre ke pa gen okenn moun FBI ki janm entèwoje m. Gon bagay moun pa konnen. Youn nan bagay moun pa konnen, se ke telefòn pa mwen anrejistre. E moun ki konn tande tout konvèsasyon m fè yo, tout konvèsasyon ki fèt sou telefòn pa m yo, se de konvèsasyon anrejistre. E donk yo ka retrase sa m di. Byen. En ce qui concerne, la dernière question c'était? Èske ou konnen nan ki nivo dosye? Ah wi. Mwen panse ke lajistis dwe endepandan. M pa entèfere nan lajistis. M ap di w pi mal, m pa janm li rapò de polis lan ke sou tout entènèt. M refize li li. Sa m ap tann? M ap tann ke lajistis di m, men ki moun ki koupab, men ki moun ki te tiye prezidan an, men ki moun ki te finanse, ki les auteurs intellectuels et les auteurs financiers de la mort du président. Mwen, se sa m ap tann. Merci beaucoup.